Dens Production l ye. Baby. Pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa a. Kote m pran la? Ah manti! Ti bwason te mèt te vle l m pa ta menm lè m te di m ta vle l li pa p vle l. Kisa? Bon e sèl nimewo sa m konnen bon kounya si m pa jwenn li kisa m fè kòve? Manti. Ale Cynthia map koupe pou ou menm tèt ou map retire e map metel sou mouda w. Pitit fi m ap pale ansanm avè m, sa vle di nou pa ka pale? Map rive sou ni ou menm ni li menm an gwo bout bèt. Map rive sou nou an gwo bout bèt. M pa bezwen konn sa wap di m nan la. Ou te nan laj pou te renmen se paran w ki te koz. Men mwen menm m pa lage pa m nan nan renmen. Kote kote sak pase la li pa ka gen Talè Chessy di m byen. Di m byen pou m konnen. Èske se pou tout bon? Non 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 non. Talè talè. Non cheri. Oh! Ebyen Alexandra ap gade m. Ebyen pran lòt pye a. Pran lòt Chessy. Chessy. Pa nan menaj wap di m non. Cheri m di non. Ki bagay menaj sa? Transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa a. Wè de kaka mesye. Èske w wè de kaka? Wè ti bwason tonnè boule m ti bwason poko konn sa l fè a. Ou menm fi fèmen bouch ou. M ta fout nève deja ou mesaj m te mande w mesaj ou wè ti bwazò kounye manti non kounye a m kòmanse cho bagay rete la heh manti Martine reve w ap reve la manti kounye a la ti bwazò kite m fin vann tout afè m menm zam mwen m gentan bay pitit la kounye a la pou m ap rele ti bwazò e sa l fè m. Oh ti bwazo mouri. Oh oh non. Papi stop! Stop pou kisa? M pa vin pale de bagay mennaj ansanm avè nou. M pa konn sa w ap di m nan. Papi son bagay m bezwen klarifye ansanm avè w. Klarifye sa w ap klarifye a. Klarifye l. Papi m ale. Alexandria kite m. Papi nan. Klarifye sa w ap klarifye a. M vle tande w klarifye sa w ap klarifye a. Papi. Nan legliz mwen mache a, gon pwofèt ki vin nan legliz la, li fè m konnen ke manman m mouri, m gen yon sè, m gen yon frè. Men se mwen ki manman w. Esplikasyon ni nan men w, ni nan men manman m. Sa se konplo w menm a pwofèt ou a e ou k konnen. Mwen menm m pa konnen w gen lòt manman men manman w Alexandria. Pa fè m sa. Chak jou w ap di m konsa m sipoze dirèk e m sipoze bay laverite. Poukisa m ap pale avè w e vire w vire do m? M pa bezwen konn sa w ap di m nan. Manti. Gèlè ti bwazo pat pran chaj, kounya vòl la gèlè a 3 zè li ye, bon m fon ti ret tann li pase oh non manti, ti bwazo m te dil konsa tout jwèt se jwèt krochèt pa ladan. Talè banm fon ti tann. Hey bon kounya ti bwazo ta vin fè moun yo kwaze, polisye a deja konn kay mwen deja, e m kwaze avèk plizyè moun nan antre sa deja, bon kounya la kote m kanpe la m pa menm gen anyen ankenn sipò sou mwen la, pou ti bwazo ta vin fè m sa manti. Manti Martine reve yo banm fon poze oh manti. Bagay pwofèt ou a mwen m pa konnin. Manmi m bezwen eksplikasyon. M pa bezwen konn sa wap di m nan la mwen menm. Bagay pwofèt ou a e ou menm avèk pwofèt ou a k konnen. Ki nan ki konfyolo ou menm a pwofèt ou a ye. Eske eske m te voye w ka pwofèt? M janm al nan legliz pwofèt avè w? E afè pa w ou te bezwen al regle? E bagay ou te bezwen al regle k fò te pran Pòtoprens? Veye zo tou wi pou pa nan gong pòtoprens pou m pa rache w. Silvouplè dim banm verite a non silvouplè papi. M vle tande w. Papi dim dim sa yo dim nan manmi se pa verite. Silvouplè manmi m bezwen konn verite a eske se nou menm ki vrè paran m. Cheri pitit nou ap pale avèk nou. Ok cheri. Menm lè sa gen sa ap fè mal. Ok ou mèt pale ansanm avèl. Sa pou m di l? Sa ou konnen ou sipoze di l. Kisa m dwe di l? Pase gen bagay se pa mwen ki pou di l, se ou menm ki pou di l. Ok cheri? Bon. Kounya men pral 3 zè la. Enben vòl la ka 4 è mezanmi. Oh Jezi. Ti bwazo. Bon men menm ki ze sa? Men mwen peny cheve m pa gen nan sa non son moun atake m la non. E a chak aksyon, pitit fi m gon reyaksyon. E si w vle tande papa w, papa w prè pou l pale avè w. Papa w ap pale avè w e m kwè ou dwe mete zòrèy ou atantif pou tande sa papa w pral di la. E avèk regrè, Alexandra, vrèman jan l ye a, Alexandra pa manman w. Kisa? Hello hello tout fanatik fidèl mwen yo kijan nou ye m espere nou anfòm tout fanatik lavi lanmò yo fanatik atis yo se one love fanatik stadens pèden pèden yo nou salye nou trè fò bon nou rive yon kote la kote Chelsea ap al kay paran l pou l ale pou l t al esplike paran l de relasyon li genyen avèk Ajivit men non bagay yo genlè pa osi fasil pou Chelsea nan jan papa l akeyi l manman l ta vle tande l men papa a depeswade. Mezanmi e nap gade nou nan lòt bò kote mezanmi kote Martine pran nan cho li panse konnen ke ti bwazo ta pral fèl pati vre m pa konnen ki bò ti bwazo ta pral fèl pati sa se te matisan ti bwazo tap fèl vwayaje a Martine pran nan pwa pouri mezanmi li pran nan move pwa mezanmi manje a gate nan men Martine Martine vann zam ni Martine rele di Ajivit li pral vwayaje antouka fanatik yo mwen vin di nou sa Ajivit se yon aktè se vre men Ajivit fè anpil mal. Sa ka koz Ajivit ka mouri nan pwochèn epizòd yo. Antouka nou pa konn nan ke se te nan epizòd 79 la, 179 la osinon se te nan epizòd 180 an. Antouka nap swiv. Ou menm fanatik yo, pa kite gad feyton an paske si Ajivit ta mouri sou tè a sa w fè se li w wè. Se sa li mete nan yon kòmantè li mete fiho nan epizòd sa nou te sot gade jodi a, epizòd 178 la. Ajivit fè anpil mal, Ajivit tiye anpil moun inosaman. Li antre nan fanmi Masya dèske papa Masya pat vle. Pou fason li te wè l, li fizye manman Masya, li fizye. Fanatik mwen yo, mezanmi bagay lo vin vire lanvè. Antouka, Nap swiv. Abòne pataje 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 mezanmi Martine pral pati li pral desann martisan li pral vwayaje martisan nou pa konn se pa kanaran tou li prale antouka nap swiv pataje mezanmi paske si w se fanatik lavi ou lanmò vrèman vre pataje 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 epi pa kite gade menm ke ajivit ta mouri sa pa fè nou pa gade feyton an ok. Pou map rele ti bwazo esal fèm oh ti bwazo mouri oh oh non. Papi stop! Stop poukisa? M pa vin pale de bagay mennaj ansanm avè nou. M pa konn sa wap di m nan. Papi son bagay m bezwen klarifye ansanm avè w. Klarifye sa wap klarifye a. Klarifye l. Papi m al le. Alexandria kite m. Papi nan. Klarifye sa wap klarifye a. M vle tande w klarifye sa wap klarifye a. Papi nan legliz mwen mache a. Gon pwofèt ki vin nan legliz la li fè m konnen ke manman m mouri, m gen yon sè, m gen yon frè. Men se mwen ki manman w. Esplikasyon ni nan men m, ni nan men manman m. Sa se konplo w menm a pwofèt ou a e ou k konnen. Mwen menm m pa konnen w gen lòt manman men manman w Alexandria. Pa fè m sa. Chak jou w ap di m konsa m sipoze dirèk e m sipoze bay laverite. Poukisa m ap pale avè w e vire w vire do m? M pa bezwen konn sa w ap di m nan. Manti. Gèlè ti bwazo pat pran chaj, kounya vòl la gèlè a 3 zè li ye, banm fon ti ret tann li pase oh non manti, ti bwazo m te dil konsa tout jwèt se jwèt kochèt pa ladan. Kale banm fon ti tann. Hey bon kounya ti bwazo ta vin fè moun yo kwaze, polisye a deja konn kay mwen deja, em kwaze avèk plizyè moun nan antre sa deja, bon kounya la kote m kanpe la m pa menm gen anyen ankenn sipò sou mwen la, pou ti bwazo ta vin fèm sa manti. Manti Martine reve yo banm fon poze oh manti. Bagay pwofèt ou a mwen m pa konnen l. Manmi m bezwen eksplikasyon. M pa bezwen konn sa w ap di m nan la mwen menm. Bagay pwofèt ou a e ou menm avèk pwofèt ou a k konnen ki nan ki konfyolo ou menm a pwofèt ou a ye. Èske m te voye w ka pwofèt? M janm al nan legliz pwofèt avè w? E afè pa w ou te bezwen al regle? E bagay ou te bezwen al regle k fè w te pran Pòtoprens? Veye zo tou wi pou pa nan gong pòtoprens pou m pa rache w. Papi silvouplè dim banm verite a non silvouplè papi. M vle tande w. Papi dim dim sa yo dim nan manmi se pa verite. M ap tande pwoblèm ou. Silvouplè manmi m bezwen konn verite a eske se nou menm ki vrè paran m. Cheri pitit nou ap pale avèk nou. Ok cheri. Menm lè sa gen sa ap fè mal. Ok ou mèt pale ansanm avèl. Sa pou m di l? Sa ou konnen ou sipoze di l. Kisa m dwe di l? Pase gen bagay se pa mwen ki pou di l, se ou menm ki pou di l. Ok cheri? Bon. Kounya men l pral 3 zè la. Enben vòl la ka 4 è mezanmi. Oh Jezi. Ti bwazo. Bon men menm ki ze sa? Men mwen e peny cheve m pa gen nan sa non son moun atake m la non. E A chak aksyon, pitit fi m gon reyaksyon. E si w vle tande papa w, papa w prè pou l pale avè w. Papa w ap pale avè w. E m kwè ou dwe mete zòrèy ou atantif pou tande sa papa w pral di la. E avèk regrè, Alexandra vrèman jan l ye a, Alexandra pa manman w. Kisa?